Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mèsi. Ok, pa gen pwoblèm non. Di manmanw m ap vin kote l wi, paske kay la e kay mwen li ye kounye a, ok? Alright. M pa ka wè mesye sa non, li lèd epi l soumoun met dèyè l ankò. Tout sa e manman m ki lakoz wi. Kyèt mesye, si Degounde pap fache. Pita fò m rele Degounde, fò m rele Degounde pou m ka di tout bagay nèt. Paske konsa m kite ti gason atè a, sa m fè la Jezi? Tout sa e manman m ki lakoz. Ah. Bonjou bonswa la fami kòman nou ye li pa lòt ke la fille de Kimi ki antre lakay nou e depi n tande vwa sa guys nou gentan wè se staff degouden 704 ki tounen pi danble pi koupe m panse nou sot wè kote Kimi te kite degouden kanpe li te moute machin li ale ha degouden te vrèman fache guys li vrèman vrèman an kolè bon m pa konn si Kimi ap jwenn yon ekskiz pou li mwen pa konnen èske degouden ap padone Kimi pou sa Kimi fè l la bon nou pa konnen guys. M panse ke nou pral enjoy epizòd la, nou pral byen pran san nou, byen pran tan nou pou n gade epizòd la guys. Ann swiv ansanm. La vie de Kimi, epizòd 4. Baww! Sa k pase ma? Sa k pase manman m la? E pa mwen k gason la, e pa mwen k gason la, lè m ap monte fè ti tretman sa, ou pa te sipoze kontan. Sa vle di fò yo te rive nan vizaj mwen? Jiska vwè lanmò yo t ap fè w kouri la? Hein, sa k fè m te kouri, e pa de pye m te wè misye rale atè a? Sa k ta fè m kouri ankò? Gad figi ti gason an. Menm jan a figi w manman. Oh! M pral montre w bagay sa. Wap jwe la. Tout jan chyen an sou moun mesye. Mesaj vokal, tanpri, fèmen si w pa vle yo chache w pou apèl sa a. Ah lage m ti gason. Kijan w ye, w anfòm? M panse w pa t ap vini wi. Pase devan m al depoze w. Kiyès k ap fòme deyò a konsa? Oh! Patwon! Ou sezi, hein? Ou sezi, hein? Wi, m pa t panse te konn kay la, non. Bon, konn la e lakay mwen li ye. Ou konprann? Tèt chaje, li antre non, patwon. Pa gen pwoblèm. chè, se pa twòp. Ou mèt chita la, wi. Ok, m pral pran chèz nou chita. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Oh, patwon, kòman w ye la menm? Bon, se pa nou, n ap kale kò nou, n ap fè. Ki bon? Pase lokatè, ou konn kijan bagay yo ye. Oh, patwon, ki bon vant ou bò isi an la? M sezi wi, lè m sot deyò m wè ou parèt wi. Ou konnen fò m pase vizite w, ou konprann? E ou konnen m gen madanm mwen la. E m plis se manman m ou ye. Fò m pase vizite w, ou konprann? Kot madanm mwen menm? Kot madanm mwen? Oh, patwon, madanm ou nan ki kontèks? Kiyès madanm ou an? Ah, manman, ou wè gen bagay ou pa konnen. Gen bagay ou pa konnen. Bon, m panse w jere tout bagay. Fanm nan vin alèz avè m. Fanm nan dènyèman la, m bay madanm mwen wi lib. Ou konprann? M met madanm mwen devan la. M te prèske, e sa fè m konn kay la, m swiv li. Ou konprann? E madanm mwen, madanm mwen, ou konprann? Madanm mwen. Patwon, m pa kwè. Kimi pa m nan wi. Men m te pale avè l, se vre, men m pa kwè Kimi ap alèz avè w konsa se li pran woulib nan men w. Kimi pa m nan wi. Antouka. Bon, m konprann sa w di an vre wi, men e m panse ti pale ou te fè ansanm avèk li an, li byen bon pou mwen tou, paske dènyèman la, m wè l ansanm avèk yon ti malfrenden, ou konprann, e a, m eseye rele l, m wè l vin jwenn mwen, m panse ti pale sa ou fè ansanm avèk li an, se li ki pèmèt sa k fè l vin jwenn mwen, ou konprann. Hum, tèt chaje! Ebyen, kounya Kimi tande lè m pale avè l, antouka. Ebyen e madanm mwen pa la, relel mwen non sil la. Depi talè map di madanm mwen, madanm mwen men poko fin konfime eskel madanm mwen vre paske jodia la mta renmen konnen eske fanm nan e madanm mwen li ye tout bon. Ebyen ok patwon, map relel pou ou ok. Pa gen pwoblèm. Dakò. Kimi! Kimi! Wi! Men mwen manman. Bonswa. Bonswa madan Marie-Eve, kòman w ye? Madan marye ou fou mesye. Manman e pou sa w te rele m la pou mesye sa? M ale. Kimi pa oh m rele w ou pa menm konn kisa pou m fè w oh Lafen kijan w ap pale a mesye a la m pa konprann ou. Manman jiska prezan m pa di mesye w la anyen la non mwen menm e pou l ou te rele m nan pou l ou te rele m nan m te okipe anndan wi men pale non m ap tande w. Ebyen ale non. Ou mèt ale wi. Ebyen ok. Patwon. Jounen di m avwen Kimi te saj ansanm avè w lan. E pa sa m wè la non. Madam, m prale wi. Demen si Dye vle w a pase ban m kòb la 7 è, paske lè sa m ap disponib ok. Yo piti m pral fè w fimen bon dwòg menn. Bon dwòg. Oze dwèt sou bouch li menn. Dwèt sou bouch piti deplase menn men madanm mwen menn. Wap vin fè pòz banm lanmen ou ki lwa. Bebe m ba lo cheri. Ah bebe pa fè rèd. Bebe ou konnen m gen lontan m pa wè w cheri. M vin fè w ti sipriz pou jodi a cheri kè w ap kontan. Sa w prale m lan cheri. M vin fè w sipriz cheri ke m konnen kè w ap kontan. Yo, m pote yon ti pafen pou ou la avèk yon ti krèm la ki se meyè solisyon kò w. Ou tande chouchou. Men fò pa moutre kenn moun li. Sèvi avè l, mete l anba kabann ou, pase ka vwazin nan m vòlè l, se pou ou m vòlè l. M pa konn si w ap konprann mwen cheri. Lè di la, pou sa w rale menm kanpe m sou wout mwen on ti pa an. On ti nèg anpil. M pa vrèman pèmèt wi. Bebe e ba w fè m wont cheri, pandan m gentan vòlè pou ou m sible tèt mwen. Hein? M tou èd manje m koupe ka vwazin nan pou ou bebe. Men w pa ka fè m wont w ap obsève m. Èd manje l koupe. Adje, m te kite w mawozo, e l toujou mawozo a. Wont mwen tande. Oh e ba w ale cheri. Oh bon konnen e pike m ye m ap pike w kanmenm wi cheri. Pou lanmou m genyen e pike pou m pike w pou m alèz mwen menm. Oh, Kimi? Kimi, m pale w. E pa ou menm Steve? Ba se ou m ki kanpe la non. Oh, Kimi, konsa w ap pase tèt ou dwat konsa? Oh. Ah monchè Kimi, menm ke menm lè m ta fè yon bagay san m pa rann kont mwen, omwen ou ta di m sa. Zanmi m ou ye depi lontan pou w ap pase konsa ou pa menm ka di m koukou menm. Monchè Kimi, sa pa fèt. Woy, e pa fòt mwen non Steve pitit. E konsa anba la m prale kounya la m ap pase byen vag. M pa wè si w kanpe la non. Sa w ap fè la menm? Menm ke sa Kimi, hein? Oh mwen menm, m dakò avè w men jan w ap pase la, m ap mache, epi m wè figi w fennen konsa, sa k pase menm? Ah pitit, m gen anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Pwoblèm Kimi? Kimi kwè e timoun ou ye, ki pwoblèm ou ka genyen menm? Kimi, se pa ti mennaj ou gen kounye a k ap ba w pwoblèm non? Non, m pa gen mennaj k ap ban m pwoblèm non. Okontrè, m gen yon ti pwoblèm familyal, senpleman. Oh, kòman sa chouchou? Pwoblèm familyal? Sa vle di ke ou vle fè m konnen ou gen pwoblèm ansanm ak moun lakay ou? Pale avè m cheri, zanmi m ou ye, alèz avè m, pale avè m chouchou. Ah pitit, ou konnen, manman m k ap ban m pwoblèm konsa wi, manman m senpleman. Manman w? Kòman manman w lan? Kisa w gen ak manman w? Ki pwoblèm ou gen ak manman w menm? M pa pou manman w ap ba w pwoblèm. Jan m konn manman w renmen w, manman w ap ba w pwoblèm. Ah pitit, bagay yo anpil, se di pou m ta di w. Kòm se zanmi m ou ye, m ap esplike w bagay la. E kwa son mesye, manman m konn prete lajan nan men l. Men la menm nan, mesye sa li lè l vin nan kay la, mesye sa fin wè m, tèt li cho, m pa konn sa l te genyen. Manman m li menm, son sèl bagay, li ret la pou m pale avèk mesye. Ah, pi bon pwoblèm nan istwa Steve, avè m avèk yon zanmi m. Pi devan, m ap sot lekòl la, mesye a wè m kareman, li fè m moute machin li pou m ale. M kite ti gason atè. Sa tèlman fè m mal, akoz de manman m senpleman ki fè m anba mesye sa. Se pwoblèm sa m genyen. Pale, manman w, yon mesye. Byen petèt, manman w ka kòmsi vle pou lè mesye a wè w nan lari pou l voye je sou ou, lè w ap sot lekòl tou sa ka ba w ti lari la. M pa kwè kòmsi sa gon bagay ki depase de sa. Men tankou nan ki sans menm ou pou ou di manman w ap pwoblèm de mesye sa? Pale avè m. Sa k pase menm? Wi pitit, jan w tande a. Epi, jan w ap di a, manman m li menm, e pa sa l vle. E li vle kòmsi pou m avèk mesye a. E mesye a se yon moun li tou granmoun. M pa renmen, m pa renmen mesye a menm. M pa konn mesye sa a menm. Bon, bagay sa tèlman fè m mal. M pa konn kijan pou m esplike w bagay sa. Talè, manman w vle kòmsi m te ka toujou renmen ansanm a mesye a? Men gon bagay, sa m twouve sa biza menn. Kòman manman w kòmsi m te ka di w pa pè yon granmoun kòmsi li vle pou t al pou. Non monchè, m pa kwè. Manman w pa fè yon bagay konsa. M pa kwè, m pa, ki m pa kwè nan sa w ap di a. Manman w p ap janm ka fè yon bagay konsa. Sa se si m pa kwè nan bagay sa non. Ah, bon m di w, poukisa m oblije ap bay manti sou manman m? Depi m di w menm. Kyèt, bagay sa m pa janm ka fin kwè nan sa w di m nan non Kimi. Imajine w manman w, kyèt sa biza menn. Men manman w egzajere Kimi. Oh.